Bonjou, bonswa tout moun ki branche n nan moman sa sou dokimantè nou abitye prezante pou ou sa. Nou sou dezyèm epizòd nou ke nou te anonse w jodi a, nou gen pou n vin pale w de aprantisaj. Kòman moun aprann? Moun aprann pou chanje de konpòteman. Moun aprann pou kapab pote modifikasyon nan jan w ap fonksyone. Gen yon otè ki di, otè Mel Kuit, pa Mel Vu, li di aprantisaj se yon ansanm de modifikasyon, yon ansanm de chanjman nan konpòteman ki lye a abitid moun yo, ki lye a chanjman k ap fèt nan kò moun yo, nan panse moun yo. Se rezon sa ki fè nou enterese a pale a ou pou nou aprann ou kijan ou dwe aprann. Kòm nou sot di ou, yon moun li aprann pa eksperyans li fè. Yon moun kapab aprann tou pa egzanp ke lòt moun ap ba li. Souvan nan peyi nou, nou aprann ke gen anpil moun ki di, Men poukisa moun bezwen aprann? Piske yo remake ke tout moun ki aprann yo, tout moun ki konnen yo, notamman moun k ap dirije yo, yo endekse yo kòm de moun ki konnen, e moun sa yo, on dirè ke yo pa t janm aprann. Enben, se yon plezi pou nou di ou, moun sa yo, yo konnen se vre, men yo pa aprann. Paske moun ki aprann nan, li toujou gen yon chanjman nan konpòteman ni, yon chanjman nan tanperaman ni, e li aprann pou l chanje sa. E w ap konnen yon moun aprann, se lòske ou wè li vle chanje sa ki pa bon, li vle chanje sitiyasyon k ap dejenere. Èske w wè sa ap pase nan anviwònman w ap viv? Èske w wè sa ap pase nan peyi w? Se sa k fè sitwayen ayisyen yo, yo renmen di ke dirijan nou yo, yo gen lè pa aprann. Men gen anpil ki poze kesyon, yo di, tande, èske nou pa ta bon pou n ta eseye a yon moun ki pa konn li ditou pou ta dirije peyi an? Èske l pa ta bon pou nou pa ta pran yon moun ki sòt ki ap mennen nou? Tèlman moun ki konnen yo fè yo defo, moun ki konnen yo fè bagay ki pa bon. Enben, mwen vle fè nou konnen, se pa yon kesyon de ni moun sòt, ni moun ki konnen ki pou dirije yon peyi. Men moun ki pou dirije yon peyi, se moun ki byen aprann. Aprann apati de erè ki te pase. Aprann apati de malvèsasyon lòt te fè, e lòske yo opouvwa, yo p ap repete l. Gen lòt moun ki di, Hum, pwoblèm sa a, depi sou Desalin li soti, paske Desalin ki te ba nou endepandans lan, se yon nèg sòt li te ye. Gen lòt ki di tou, Hum, se pa Desalin non ki pwoblèm nan. Se Petyon ki pwoblèm nan. Poukisa? Paske Petyon se yon nèg li te konnen. Men, misye se yon nèg ki te lese tout bagay fèt kòmsi rien n'était. Li pa t gen kapasite pou l te dirije twoup li yo. Yo te rele l yon prezidan lese grennen. Men, gen yon lòt gwoup tou ki estime, hum, se pa Petyon ki pwoblèm nan, men se Kristòf ki te pwoblèm nan, paske Kristòf te twò di dan lenò. Kristòf se yon bout di l te ye. Se sa k fè, m ap raple nou pou listwa, pou laverite, te gen anpil sòlda ki te oblije ap kouri kite Kristòf dan lenò pou yo te antre vin jwenn Petyon. E Petyon, nan lajès li, ki sa l te fè? Li te fè yo kado yon bann tè. Yo te rele bagay sa a don nasyonal. E bagay sa a, li vin swiv nou jiska jodi, jounen jodi an. Poukisa? Paske jiska prezan, pwoblèm agrè pa janm poze nan peyi a. Pwoblèm agrè pa janm rezoud nan peyi a. Donk, èske Desalin pa t aprann? Èske Petyon pa t aprann? Èske Kristòf pa t aprann? Ki fè nou toujou ap endekse ansyen sa yo? Pwoblèm nan se pa la li ye. Pwoblèm nan se ou menm jodi an. Èske ou aprann kòm dirijan? Èske ou aprann kòm pèp? Gade byen pou wè. Lè w voye je w nan lari an, men moun sa a, se li ki jete fatra nan lari an. Men li toujou ap pale de Etazini kòman l bèl, Li toujou ap pale de Sendomeng kòman n pwòp. Li toujou ap pale de Lafrans, kijan sa ye. O, lari an se salon nou ye, se sa pèp la toujou di. Men poutan se yo menm ki toujou ap sal lari an. Yo pa aprann. Èske w aprann sitwayen? Sitwayen, m vin di w, tande. Si w aprann de sa ki pase yo, enben gen gwo chanjman ki ka fèt. M envite w aprann. Pa gade sou erè lòt moun te fè, ou menm. Pwofite de erè sa a pou kapab korije tèt ou. Pwofite de erè sa a pou benefis peyi w. Peyi nou kapab chanje wi, men fòk ou aprann. Èske w vle aprann? Enben nan pwochèn epizòd la, m gen pou m pale w de ou menm kòm sitwayen, ki konpòteman w te genyen. N a pale, kenbe la wi, pa lage non!